Amen. Vwala kreyòl. Amen. Sa fè bon wi, Jezi. Sa fè ti pyè ou menm ki ka kanpe. Ou pral fè yon priyè ou menm. Mande, di Bondye sa w vle. Pandan moman sa a, mande l sa w vle l ap ba w. Gon kado l ap bay. Li gon kado l ap bay. Yè swa m pa pase yon nwit pou granmesi. Alelouya. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri. An nou priye, nou tout pou leve vwa. Dye damou, Papa m nan syèl la nan moman sa a. Jezi, ou di gon moman, se pou nou kriye aple Bondye. Wi, gen kèk bagay nou pa ka sere ankò. Pou nou kriye aple Bondye. Mizè n ap pase. Mizè n ap pase yo. Pwoblèm ki nan kò nou yo. Bagay k ap fatige nou yo. Nou pa janm viv an pè. Nou bezwen lapè. Nou bezwen kè kontan. Nou bezwen lajwa. Se pa sèlman lè nou vin legliz pou nou gen lajwa. Nou bezwen lajwa toutan. Letènèl, fè nou mache avèk drapo nou ap flote. Pou drapo ap flote, Senyè. Pou youn renmen lòt. Pou nou renmen pwochen nou. Anbrase pwochen nou. Si l malad, pou nou ede l. Se pa paske l malad, n a di n a malad tou. Jezi, fè nou youn renmen lòt. Lè youn grangou, ba l manje. Lè l touni, ede l abiye l. Lè l kote pou l rete, ba l kote. Yon jou, pitit, pitit a pitit, ou fè m wè twazyèm jenerasyon mwen kontan e m ap wè toujou, paske poko gen limyè anba tè. Alelouya! Letènèl, men nou nan men w, Seyè. Nou bezwen anbrase w toutan. Nou bezwen rete nan pye w toutan. Nou bezwen tande sèlman son Jezi. Nou pa vle tande lòt son nan zòrèy nou. Se son sa a nou ka tande. Jezi de Nazarèt, men nou nan men w, men jèn de la fwa. Men legliz Pòtorè beni l pou nou. Ouvè pòt ban nou pou nou ka vin rele anmwe devan w. Jezi, maten an gen vin la se pou yo bezwen yon timoun. Ba yo pitit. Gen ki bezwen travay, ba yo travay. Gen ki malad ki bezwen geri, geri yo pou nou. Gen ki bezwen mache, fè nou mache. Fè retire doulè yo. Ede nou pou nou viv yon jan. Jezi de Nazarèt, enstwi nou avèk pawòl ou. Mèsi pou levanjil. Gen moun ki wè, ki gen timoun yo bezwen pase tès la, yo pa kapab. Jezi de Nazarèt. Jèn demwazèl, jèn gason yo, nou pote yo ba ou nan kabare Bedoun an. Paske nou wè dyab la fini ap atake jèn jenès la, nou pote jenès la devan. Letènèl pale pou nou non. Pale pou nou, pale pou nou, pale pou nou, Seyè. Jezi nou bezwen yon piki nan men w kounye a. Nou bezwen yon touche kounye a. Alelouya. Nou bezwen yon touche. Nou bezwen yon piki. Nou bezwen Seyè Dye pou anvlope nou. Letènèl dezame. Jezi de Nazarèt, fè ke lajwa kapab reye sou nou menm. Fè ke kote nou ye, kote nou pase, se non Jezi ki nan bouch nou. Kote nou jwenn y ap pale de Jezi mal, se pou nou rantre nou batay pou Jezi. Jezi, malgre w di non, piga nou batay. Seyè, men Ayiti nan men w, Letènèl. Pèp sa a k ap fin mouri, nou pote yo ba ou. Nèg sa a ki te konn tiye konbyen moun, li repanti, men l ap rele anmwe devan w. Ou di se li, li di se ou k rele l. N a konnen. Mwen m leve l ba ou. Mwen leve Ayiti nan men w. M konnen w gon mo pou di pou Ayiti. Ayiti gon lè fò l kanpe, fò dyab la kanpe pou l rete kite Ayiti trankil. Tout bann gwo chèf yo, gwo palto yo, gwo vye bagay sa yo, nou mande w konvèti mechan sa yo. Yo mechan, yo pa renmen peyi a. Se lajan yo bezwen. Jezi, lè nou gade Latibonit, nèg yo rele, kouman yo rele a, se, li rete nan Latibonit lan kòm yon gwo chèf, kot jaden l fè? Kote bagay li fè? Gwo peyi sa pa gen manje pou bay tout pèp la manje, e kounye a pèp la grangou. Ti diri prezidan te fin fè ale. Letènèl, yo touye l. Yo tiye l pou plas. Letènèl, men nou nan men w. Youn pa renmen lòt, Ayiti, Ayisyen yo rayi chen, paske youn pa renmen lòt. Seyè, ede nou non. Fè nou gras, fè nou gras, fè nou gras, Seyè, fè nou gras. Padone nou, padone nou, paske nou pa konn sa n ap fè. Si nou te konn sa n ap fè, nou pa t ap tiye moun, nou pa t ap rache moun, nou pa t ap fè bagay sa yo. Men di w mèsi dèske w fè madan 50 kite zòn nan ban mwen pou lekòl timoun yo. Men lekòl yo nan men w, Jezi, nou nan men w. Fè sa pou nou. Sa k pa la, sa k pa vini, Martine te mande priyè, al vizite l. Nènè, Papouch, Martine, Farah, Christole, Tatiana, Christina, Jason avèk Chanel. Oh, yo nan men w, mèsi. Yo nan men w, Seyè. Pèsonn avèk Elbri, Eddy, Idje avèk Christian, nou pote yo ba ou. E Mathias nan men w, Letènèl, mèsi, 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 wi Seyè, ou fè m wè timoun sa yo. Chak moun nonmen non pitit ou bay Bondye, bay pitit yo bay Bondye. Jezi men yo nan men w. Men timoun yo, men yo nan men w, men timoun yo. Men moun m ap ede priye jou Jeremi, mwen pote yo devan w. Alelouya. Gloire à ton nom, gloire à ton nom, Seigneur. Gloire à ton nom, L'éternel. Bay pitit, nonmen non pitit ou yo, nonmen non Letènèl. 61 41 Sòdwès Ayiti Sid. Ale lakay la kounye a. Ale anbrase kay la. Ale anbrase de tout siklòn, de tout vye bagay. Letènèl, men nou nan men w. De tout move pa, de tout move atak. Jezi. Viktwa, viktwa, viktwa. Letènèl, antre anndan legliz yo. Legliz yo, legliz yo, legliz yo. Pa bliye timoun yo ki nan lame yo. Letènèl, yo nan men w, ti pitit Evelyne, Evelyne nan men w. Letènèl, Evelyne, Roseline, Roseline, bann timoun k ap fè nès yo, nou pote nès yo devan w. Magda, o Irvine, nou pote yo devan w nan bwa kote yo ye a. Y ap mande priyè. E Isyonèl, e tout lòt yo, Letènèl dèzame. Pa bliye sa yo k al kondwi gwo kamyon yo. Nou pote yo ba ou Tony, avèk Lafleur, avèk Francis, Seyè, nou pote yo ba ou. Nou pote tout devan ou. Yvel, nou pote yo devan ou, Letènèl. Al vizite yo, kondwi yo nan lari a. Mèsi, Seyè. Papa mwen fè Sovè m ale devan mwen, ak kondwi mwen nan bon chemen. Nan zòrèy li, mwen pale, m adore li. Nan lajwa, mache avèk li chak jou. Papa mwen fè konnen Jezi va gide nan yon plèn ki wo li toujou mennen. Joutan yon jou, m a va fè dènye pa mwen, chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Chak pa mwen fè, kondwi m pi pre syèl la. Alelouya! Gloire à Dieu. Pandan n ap priye la, Bondye pale avè m. Avanse pou nou pran lwil la. Gloire à Dieu. Lwil la. Avanse. E si w prale, w a mete ofrann ou sou. onksyon, ban mwen fòs, ban mwen sajès pou m kapab toujou obeyisan devan w. Epi, lè 6 pou 6 la t ap fèt la, lè m vini, epi depi nan maten m di ti sè m nan m ap vini bonè, bonè, bonè. Malgre m gen 5 timoun nan men m, plis yon ti pitit pou sè m nan fè yo 6. Nou leve depi 4 è di maten pou nou gentan prepare nou paske m di l konsa m p ap rive nan legliz la aprè 6 è, mwen vle rive a 6 è. Paske kèlkeswa sa ou mete apa pou Bondye, sitou nan sèvis yo, depi w te di w ap kòmanse tèl lè, gen yon zanj avèk kaye nan men l k ap pran nòt, k ap pran non moun. Epi l di sè m, ann ale, se pou non nou ekri nan kaye sa a, ansanm ak tout timoun yo, pou zanj lan leve avè yo. Epi vrèmanvre, li di m, oke, n ap leve bonè. Li leve bonè vre, a 4 è di maten, nou okipe tout timoun yo, vrèmanvre, nou vini la. Lè m vini la, m avè l, nou chita la, se bay sè Iwodia avèk manmi ki te la, m bliye non. Manmi Filo, se li menm ki te la, epi nou menm menm nou chita la, li potko 6 è, yo poko kòmanse. Epi mwen la, m di, Senyè, m vini la, m pa vin mande w kle kay, m pa vin mande w gerizon. M di menm ti gason m nan gen de zo kase nan pye, m pa vin mande w gerizon pou li. Men m vin mande w pou w ogmante lafwa m, ke tout sa m te pèdi, ke m jwenn yo bak ankò, ke vizyon m te pèdi, ke m jwenn yo. Se pou w ban m fòs. Lè Satan kanpe pou l frape pye m, pou m di, se Letènèl ki è Dye, e pou m pa ka tonbe. Lè m repete yon pawòl nan bouch mwen, se pou yon boul dife l ye pou dyab. Se sa m te vin mande Bondye. M pa t vin mande Bondye kay, lajan, travay, m pa t vin mande anyen, menm pou sante. Sa yo, paske Bondye se pi gwo doktè, li konnen sa nou gen nan kò nou. M pa t vin mande Bondye bagay sa yo. Epi vrèmanvre, nan aswè lè m ale lakay lan, so, m pran dlo, dlo gerizon an, lè m pral kouche, epi m pran ti kal nan dlo a, m lave figi m. Lè m fin lave figi m, epi m pran yon ti degout m lage nan chak zye m. M di, Senyè, chak fwa yo fè dlo gerizon an, m pa janm la. Men fwa sa a mwen la. Mwen toujou tande anpil moun ap temwanye. M ta renmen temwanye tou. M di, Senyè, m ta renmen wè glwa w, ouvri zye m. Si zye m te sal, lave zye m avèk dlo gerizon sa a. Epi vrèmanvre m lage ti degout dlo yo nan zye m. Lè m al dòmi, epi m wè lanmè a ki ajite. Lanmè ajite, l ajite, l ajite, i moute, i moute, i moute, i moute, prèske rive anlè nan syèl. Epi m rele ti sè m nan, m di, vin wè, vin wè, vin wè, vin wè yon bagay, vin wè, vin wè eta lanmè ajite. M di mari m pa la, mwen menm sèl ki la ak timoun yo, si lanmè sa a ta anvayi nou, m p ap gen tan pou m sove tout timoun yo. M di ann ale avan lanmè a vini. M di m p ap gen tan pou m pran manje, men m ap pran yon kès dlo senpleman pou m ale. Pa bliye dlo se lavi. Epi m di m ap pran yon kès dlo senpleman, epi ann ale. Menm kote l ap vini, epi m tande yon moun ki di, Mamiz, voye zye w, gade zanj yo. Epi lè m voye zye m nan zòn solèy leve, m wè yon zanj konsa k ap vole, m wè yon lòt zanj k ap vole. Pa bliye dlo a m te lave zye m avè l. M te di Bondye ouvri zye espirityèl mwen pou m kapab wè laglwa w. Alelouya! Yes, epi Bondye fè l, li ouvri zye m, m kapab wè. Epi pandan m ap gade zanj yo, epi menm kote a menm, epi m wè tankou mwen menm ak sè m nan, nou sou yon planèt, men gen yon lòt planèt. Lòt planèt sa a, gen yon twazyèm zanj ankò ki parèt ankò. Sa se yon pèsonaj. Epi li desann, chh, nan lòt planèt la. Kote l ye a, pa gen moun ki la. Kote l ye a, pa gen moun ki ale la. Pou kont li, li menm ki la. Epi m wè tout moun ap rale chèz, y ap vin chita. Oh. Epi m wè moun yo pran chèz, y ap vin chita pou yo vin tande kisa pèsonaj la pral di yo. Epi tout moun ap avanse, tout moun ap avanse. Men m wè tout moun ap avanse ak yon respè, tout moun ap avanse trè dou, trè kalm, pou yo vin chita, pou yo tande sa pèsonaj la ap di. Epi menm kote a, menm tande yon lòt vwa ankò ki di, Maniz, Maniz, gade, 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 men kek anyo a, men kek nòs la. Oh, alelouya, glwa pou Bondye. Epi menm kote a, menm wè kek la desann, chh, yon bèl kek ble, blan, li gen yon bò macheskalye blan moute konsa, li gen yon lòt macheskalye moute konsa, epi nan mitan kek la gen de kek, toule de kek sa yo fèt an kè pou Bondye moutre sa w te mande m nan, mwen ba ou l ak yon lanmou. Oh, glwa a Dye! Alelouya! Mèsi Senyè! M beni non Bondye, m bay Bondye glwa. Sèl sa m kapab di nou avan m ale, se pa tout lè nou vin la pou nou vin mande travay, se pa tout lè nou vin la pou nou vin mande gerizon, se pa tout lè nou vin mande kay. Pafwa chèche le wayòm nan premyèman, epi lòt la va vin kòm degi. Ke Bondye beni nou. Amèn. Bon, Bondye fè bon bagay mwen se nan sa. se chante l ap chante yon sèl stwòf. Se pa fòt mwen non, lè a. Pa gen pwoblèm, lesansyèl pase, men kanmenm, se yon bagay ki pou fèt. Je chanterai ton grand amour. L'hiver, l'été, la nuit, le jour. Car cet amour est éternel, si grand et pourtant si réel, si grand et pourtant si réel. Alléluia, toujours. Toujours, oh gloire à Dieu, je chanterai ton grand amour. J'aime chanter pour gloire au Papa, merci Seigneur. Oh, toujours, alléluia, je chanterai ton grand amour. Amen. Lapè Bondye avèk nou. Lapè Bondye avèk nou. Moun ki pa konnen mwen, se sè Evelyne. Se pou non sa a nou konn tande sè Michelle toujou ap priye pou mwen an. Si yo wè m, si m nan machin, sa vle di ke machin vle di vwayaj. Si m nan avyon, li vle di vwayaj. Epi efektivman, m te gen yon 6 pou 6 m t ap fè le 30 janvye. M te di, Seyè, apre 30 janvye a, m ap rele konpayi epi pou m kapab mande assignment. Men nan jedi swa, mwen dòmi, mwen wè ke mwen nan yon machin. Mwen wè m nan yon machin, men avan ke m te wè m te nan machin nan, mwen wè se yon kote ke mwen fin antre, m te gen de twa nès la, epi m wè m sòti. Lè m vini pou m retounen antre ankò, gen yon pèsonaj ki ban m yon ti savon tou piti, yon ti savon woz. Epi m ap panse, m di genlè dam nan ki avèk m nan chanm nan vle di m pa gen savon, genlè e sa ki koz ki fè granmoun nan ban m savon. Ni m pa replike, m pa di m gen savon. Epi efektivman mwen antre andedan chanm nan, m pa wè kote dlo epi mwen k ap savonnen kò m, savonnen kò m, savonnen kò m, kò m fè ki m savonnen, m savonnen, m savonnen. Lè m fin savonnen, epi m wè m nan yon machin. Epi lè m wè m nan machin nan, m wè m kòmanse ale, epi gen yon wout ki End, epi m wè machin nan vire. Menm kote a m leve, m kontan, m kontan, m kontan sa rive nan jedi swa pou vandredi maten. E m te gentan di Bondye m ap fè 6 pou 6 lan. E vwayaj, si m wè avyon, piske m machin, m rele konpayi an. Lè m rele konpayi an, yo di m oke, yo jwenn yon assignment pou mwen. M kontan, mwen aplike pou lisans, paske m gen yon konpak lisans, men kote sa a pa pran lisans ke m genyen pou 30 C. Kounye a yo di fò m gen lisans pa yo. Kounye a m peye 143 dola pou Minnesota. Pou m jwenn lisans, m pa ka jwenn lisans. Janvye, premye fevriye, yo di m yo m pati 2 fevriye. Lè m gade, le 30, le premye m pa jwenn. M rele nan gwo zanmi mwen, m mande kòman fè ke m pa jwenn. Li di Evelyne, ki bò w prale? M di Minnesota. Li di pa ale. Ou mèt rele konpayi an di gon yon lòt kote, pa ale Minnesota paske lòt bò a tèlman rasis. Epi jan ke moun yo sèvi gen fredi, yo p ap ba w transpòtasyon, se yo k ap ba w machin, men chak maten ou leve pou w ap klin machin avèk. Li di kisa? M pa pral. Li di fèmen, rele konpayi an. Frè e sè, gen de pafwa nou pa konprann travay Bondye ap fè nan lavi nou. Revelasyon m te fè a, m te gentan kouri rele, m konnen se la Bondye t ap voye m, poutan e pa t la Bondye t ap voye m. Bondye te gentan prepare m. Efektivman, lè ke m vin rele, yo di m yo gen yon assignment, yon assignment Oregon. M di m ap pran l. Lè ke m rive Oregon, kote yo t ap voye m nan, pandan m nan avyon an, Bondye vire volan l voye m yon lòt kote. Kote nou konnen m ale? Anndan manman kovid. Sa vle di tout pasyan m yo nèt se pasyan kovid. Sa vle di ke Bondye te gentan konn se la l t ap voye m. E sa fè l te benyen mwen, savon an m te pran, se la m vin konprann sa ki fè kote m t ale a m pèdi lajan an. Paske m vin ranvwaye m di m pa ale, paske si m t ale konpayi a t ap ranbouse m kòb la. Men le pli souvan, sa m gen, sa m vin tire, toujou tann. Paske pafwa nou prese, sitou pou mwen menm, m ap aprann tann. Paske mwen te gentan tande m te di sa apre jèn nan, mwen kontan, epi m te gentan rele pou mwen pa t plan Bondye, Bondye te gentan fè yon pakèt bagay pou mwen. Mwen di Bondye mèsi. Malgre moman yo pa t tèlman fasil pou mwen, men Bondye te la avè m, m te toujou di Bondye, nan chak lè m pral travay, m di Bondye fè m envizib, entouchab, inatakab. E m di Bondye fè moun yo pa wè m, pou yo pa pale, pou yo pa tande. E m fè 7 semèn vre, m t ale avèk lisans mwen aktiv, e mwen retounen ak lisans mwen aktiv, ke mwen di Bondye mèsi, tout glwa pou Bondye. Mèsi pou priyè nou, mèsi pou priyè nou. Amèn, amèn. Lè sa, m ta pral di w sa wi, savon se netwaye. Epi pou al bwè savon nan lòt moun pou pa fè, yo te dwe netwaye, lave. Gen se pou peche w, gen se pou lòt bagay. Pa gen lòt moun ankò, prese nou. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala ou gran Seyè. Ala ou gran Seyè. Beni swa Letènèl. M vin di Bondye m nan mèsi pou sa l fè pou mwen, sa l ap kontinye fè pou mwen, byeneme. Mwen sonje epòk sa, se nan epòk sa menm mwen te kite peche, an 1985. M asèpte Kris, mwen plonje nan zo di batèm, depi lè sa m te gen 40 an, 39 a 40 an. Paske m te di Jezi, si m pa marye, m gen 24, 25 an, m pa marye se pou l rele m. Epi lè Letènèl te rele m ankò, mwen te di, Senyè, m pa gen pèsonn. Chak moun ki renmen m yo ban m yo, ki renmen m yo ban m yon pitit y ale. Men si ou wè m pap m pa marye, m fin gen 4 pitit, m te fè se pitit yo, e Satan pran yo, m rete kay. M di Senyè, si m pa marye 34, 35 an rele m, mwen te rele m a 40 an. Depi a 40 an, nan yon epòk konsa, an 1985, mwen dòmi isi, m te vin an 80, an 85, Letènèl rele m. N a regle a 85 a jodi a. Jezi. Ni boyfriend. Letènèl ban m yon bi, li ban m yon chan. Li di m ale par tout le monde, prêcher la bonne nouvelle. Afin quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Aktyèlman, mwen k ap la, m gon yon lèv pou Senyè Ayiti, anba gwo pèsekisyon la fè 3 sa. 3 sa. Mwen se yon Bondye rele pou m sèvi l. Byeneme, mwen vle chante yon sèl kouplè nan chan sa. Ede m chante. Se 163 e kreyòl nan melodi jway nan 63 franse. 163 franse. Ede m chante pou laglwa de Dye. Si Bondye ka kenbe m, kounye a m gen 75 an, m pa gen boyfriend, m pa gen mari, m mache, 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 Tout glwa pou Jezi. Bondye beni nou, m pa vle fè mikwo a sot. Se Bondye beni w wi. Ou konnen ènmi an, ènmi an ka kite m anpil wi. Men nan non Jezi, viktwa a se pou mwen. Mèkredi pase m te nan jèn nan, apre depresyon lènmi an te fè m fè, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka fè. Nan maten, men lèse m di w premye bagay Bondye te fè pou mwen, se te nan aksyon de gras la. M te bese devan manmi apre aksyon de gras la pou l te priye pou mwen. Lè yo ka pa, ou ka pa kwè m. Men, lè m vini nan aksyon de gras la bonè la mwen te rive avan, menm kondi m ap kondi machin nan, se te Bondye ki te kondi m. Men m toujou di Senyè kondi machin nan. Tèlman depresyon an te fò sou mwen. Epi, lè m ajenouye la devan manmi pou l priye pou mwen, m pa t santi m te ka kondi machin nan vre pou m ale. Tèlman m di janm mwen vrèman fè t ap tranble, m pa kapab vre. M rete la, m fè tout tan avèk yo, m pa t santi m ka deplase. Men osito ke m ajenouye m, Manmi priye pou mwen, m gon fòs k antre nan mwen. Depi bagay Bondye te fè pou mwen jou aksyon de gras, e depi lè a tou. M sòti nan aksyon de gras la, m al lakay mwen, mwen gen yon fiyèl mwen ki rele m ankò nan komèsyal, m tèlman kondwi machin avèk yon vitès, m pa menm santi menm si m te gen yon feblès. Mèkredi pase m te la nan jèn nan, nan madi pase m al nan travay la nan Western, epi lè m rive kote bòs la te pase m entèvyou an, m di li men nan eta m te ye, m te lopital, tout bagay, li di, eh, mwen te ka mouri la tou. Enben lè m pale li di, bon, m gentan gon dam ki gentan nan pozisyon, men dam nan kòmanse training nan yè. Men, tann mwen, tann mwen, tann mwen, non, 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 non. Mwen te tann li. Efektivman, li di, li pral kreye yon pozisyon, e pozisyon li te kite ban mwen an, pa gen moun ki te ka vin travay kòm adjwen nan pòs pa l la. M pa ka pèdi pòs lan vre. Epi kounye a li di mwen tann li. Efektivman li rele resous imèn, HR, li di yo pou yo ban m siyen tout papye nèt. M siyen tout papye menm madi an. Li di mèt ale, l ap rele mwen. Lè pou m al fè drug test la, y ap rele m. Mezanmi mèkredi an m sòti nan jèn la. M pa janm mande Bondye. Pandan m ap jwe la sè Ewodyad ap manmi t ap priye, sè Ewodyad di m ale, ale. M pa vle ale, men m vin kanpe la. Ou konnen nan aprè midi, pandan m chita, se wè m wè m resevwa yon tèks mesaj yo voye di mwen pou m al fè drug test. Bon, m tèlman ap fè dètye nan mèkredi an, m resevwa li nan jedi maten pou m ta ale, yo di avan le 15 pou m ale. Nan jedi, pandan m nan lari m pral mennen timoun yo lekòl, mwen resevwa yon apèl ankò de HR mande mwen èske m al fè drug test lan deja. Se nan vandredi m al fè li, but m ap ret tann rezilta l. Wè pa gen anyen Bondye se pou pa fè. Èske pou sa Bondye fè yèswa, m pral gen vòl nan peyi a. Mwen pote kò m resevwa l. E lwil sa w wè manmi bay la, m sot sere sa m te wè a nan vizyon m yèswa. Se premye fwa mwen di mwen priye pou anpil moun, men m pa janm mande Bondye bagay konsa. Yèswa m ap dòmi gen yon sèvant ki te ale kay sè Solèy. Li konn kiyès m ap pale an, mwen li konnen. M pa rekonèt dam nan. Men pandan dam nan ap pale, Dye transpòte mwen. Pandan Dye transpòte, m di dam nan si w ka fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe pawòl ou a. M di m santi sou kè m pou m beni w avan w deplase. M di dam nan, Dye pral ba w yon vilaj. Dam nan tèlman sezi, l tranble. Li di Dye pral ba w vilaj sa, montre m. Li pral ba w vilaj paske mwen kanpe devan vilaj la nan yon sèko, epi w ap montre moun li. Dam nan di, waw! M di, m pa konnen w. Men lesansyèl se sa Dye mete sou kè m. Monchè mwen beni dam nan Bondye ap montre m etou mwen beni l mwen wè l avan l ale. Dam nan montre m kote l pale avèk yon moun Ayiti yè maten. Moun nan rele l antan Leyogàn pou moun nan fè l kado yon pakèt kawo de tè. Se pa Leyogàn toujou Bondye montre m li pral ba w vilaj la non. Ki kote Bondye pral ba li l? Misisipi. On pakèt tè m tande nan zòn mwen, m pa wè se konsa se espri an te transpòte mwen. Bondye pral beni li nan gwo vilaj. Epi m pa di l anyen. Yè swa m ap dòmi aprè m te fin priye, m t ap swiv, m rete. Premye fwa m di w priye pou moun, mwen m potko janm wè li, m wè ti dam nan pandan m ap sòti konsa m prale, Dam nan kite kote l te chita la, li pa kite manmi an wè. Ou wè bon kote Sentespri Bondye konekte m avèk li, epi dam nan avèk de kle. M pa wè kle an nan men l. Pandan m prale m ap vire, li pran men m, li fèmen l. Lè m ouvri men m, mwen wè de kle ki pi nèf ke sa w wè ki nan men m. De kle ki pi nèf, m tèlman sezi m di waw! De kle, de kle kay, de kle konsa. Yeah, m pa konn vwa, konsa kle yo ye, nèf konsa. Nan dòmi. Epi, m di dam nan, m di waw, m pa konprann. M di e premye fwa m wè kle, de kle konsa moun lonje ban mwen fèmen men m ansanm avèk li, m di waw. Epi, sa rete. Epi ki p rele dam nan mwen nan dòmi nan telefòn nan mwen map rele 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 epi dam nan pa janm reponn sal ye dam nan tèlman bizi li tèlman bizi avèk moun kap ede rele li. nan nursing home, se yon reyèl se li ye, se moun k ap rele l konsa pou afè kay, pou afè kay. Lè l vin tounen m apèl la bò 10 è di swa, m di o. Li di m sorry pastè paske m rele w ta. M di non, li pa pwoblèm, se sèlman yon vizyon m te fè m te vle pataje l ansanm avèk ou. Maten lè m rele dam nan vre, Dye gentan ap kominike avèk dam nan tout sa w wè m ap di w la wi. Dam nan rele m ap priye ansanm avèk li, a di mezanmi pastè antoulèka ke non Bondye li menm li beni. Lè Bondye ap pale avèk ou zanmi m, tande lavwa li, di tande Bondye ap pale avèk ou espirityèl. Men sèl bagay m konnen li te resevwa de ke yo nan men e avèk de sa maten an mwen. Yon seri de ke yo pou nou. Bondye beni. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Lè m t ap fè samdi, gen lontan m pa vin nan jèn nan, men pou yon rezon pou yon lòt, m te vle vin nan 6 pou 6 la, mari m pa t la, epi li vin vini jou 6, paske Bondye pa renmen dezòd, kounye a la m rete online, m pran tout sèvis la nèt, men m te beni nan sèvis la, mwen menm li te pote dlo pou mwen. Mèkredi a pandan Oni ap priye pou moun ki pa gen travay, se pa paske m pa gen travay non, m gen travay, men m pa vle, m vle yon schedule travay pou m ka al pran pitit mwen lekòl, pou m ka fè sa m gen pou m fè, paske m pa vle stuck nan yon travay tankou m te konn travay yon kote 10 è di maten pou 6 è aprè midi, lè m rive lakay m fatige, m fin pa gen tan pou m ede timoun yo nan anyen, kounye a la. Pandan mwen t ap priye la, epi m te pase depi m te gen yon entèvyou m ta prale nan aprè jèn nan, m ale nan entèvyou a, kote m al fè entèvyou a, se pa yo menm ki ban m travay la, kounye a matant mwen ap travay nan lopital, epi nan pandan matant mwen ap travay nan lopital, on moun l ap teke a di konsa, ou teke m twò byen wi, m ta renmen pou w ale avè m lè nou prale lakay nou. Epi matant mwen di konsa, ou serye? Li di, wi, m serye. Epi apre sa, li di konsa, pa gen pwoblèm, m ap prale avè w. Kounye a, li di konsa, men m p ap ka vin travay avè w non, m gen yon nyès mwen ki ka teke w pi byen toujou ke mwen menm. Epi menm kote a, moun nan di konsa, rele nyès ou a nan telefòn. Mezanmi, m rele, moun yo rele m nan telefòn, matant mwen bay telefòn nan pale avè m, epi m pale avè moun yo, li di, ok, m ap tann ou. Epi yo rele m nan entèvyou, m al nan entèvyou, lendi si Dye vle m pral kòmanse travay. Alelouya Jezi. Amèn. Bèl temwayaj. Pa gen ankò? Nou fini? Bon. An nou tèmine. Leve pitit sa e bèl wi. Mwen pa tande nou reponn. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, amou li anvè mwen, pou jan li pran swen m, li pran swen timoun mwen yo. Malgre. Sa se manman mari m, men di manman m tou. Malgre manman mari m pa la, m te gen yon operasyon pou m te fè. Chak jou m fè operasyon an, m ap reschedule li, m ap, epi chak lè pou m fè li, m ap pouse li, men doktè a di m ou bezwen sezaryèn, m te fè yon èni la, epi m fè yon èni trangle, epi doktè a di konsa èni trangle a ka vin fè anpil konplikasyon, epi pandan m pral fè operasyon an, m rele l li di m konsa. Rele sè Michelle, di l konsa w pral fè operasyon an. Malgre sa, m pa, m di m pa santi m vle reschedule li ankò. Mande manmi Michelle, m pa, m fè, m pa rele manmi Michelle. M di a m ap reschedule li. Aprè sa manmi Michelle rele m. Li di m, ou pral fè operasyon ou pa menm rele m menm. M di manmi Michelle m poko konnen non si m ap fè operasyon tout bon. Aprè sa manman m fè yon vizyon, li wè ke se yon pandan yo koupe m pou pral fè operasyon anpil fil mare, anpil fil mare, mare epi pandan li wè fil la mare a li di m konsa a operasyon pral fè a e pa yon ti operasyon non ou menm ou pran l a la lejè men li pa yon ti operasyon epi m ale vre li di m konsa fòk fè operasyon an nan tan sa di m fò operasyon an fèt m di ok m ap rele doktè a m ale vre m al fè tès san. pandan m al fè tès san, operasyon an te gen pou l fèt 24 janvye. M di Bondye, si w vle m fè operasyon an 24 janvye, tout bagay ap byen pase epi m ap prale. Lè m al fè tès san an, yo wè san mwen, emoglobin mwen 7.9. Li ta sipoze omwen pi plis ke 10 pou 11, 12, tankou anything like above 10, 11, y ap fè li, y ap fè l pou ou. Epi, li di m emoglobin nan 7.9. Li di w anemi anpil, èske w konn santi tèt ou ap vire? Epi m di wi, men se nòmal, paske li anemi an tèlman vin gen li souvan, li vin tankou yon bagay nòmal pou mwen. Kounye a, li di m w anemi anpil wi, fò m voye w lopital pou w al pran san. M di non, m di non m p ap pran san lopital non. M pral lakay, yo preskri mwen fè, epi m genyen manman mari m, manman m anpil avèk Dani, yo ap fè sòs pwa, anpil bagay remèd pou mwen, konsa manmi Michelle di m pou m fè yon kreson tou, e m blende kreson an, m ap bwè l, m ap bwè l. Nan 2 semèn m al tcheke, m gentan gen 12, 12 gram san. Kounya lè m al nan 2 semèn, m gentan a 12 gram. Kounya doktè a di, o! Li di sa pa posib. Li di nan 2 semèn ou gentan prèske, ou gentan pran tout emoglobin ou gentan monte konsa. M di wi se, m di anpil remèd natirèl m ap pran ki fè l monte konsa. Apre sa yo vin reschedule surgery a pou 28 fevriye. Epi nan 28 fevriye m ale vre. Nan lasware n ap priye, pastè legliz mwen rele m n ap priye nan lasware m ale. Epi jan m te wè kòd ki mare a, epi m wè s on pil kòd nan men m nan dimanch swa. M kouche m wè on pil kòd mare, kòd mare, epi manmi Michelle avèk moun y ap ede m koupe kòd yo, ede m koupe kòd yo, ede m koupe kòd la. Epi lè m rive nan lendi maten, m ap fè operasyon, m ta sipoze, yon operasyon ta sipoze pran m 2 a 3 èdtan. Epi doktè a di konsa lè l rive, li wè trip mwen mare nan kote m te fè sezaryèn nan. Sa vle di li vin pa konn si se koud yo te koud li nan kote l te fè l la, tankou li pa konn se koud li te koud nan kote m te fè sezaryèn nan, trip mwen mare avèk li. Li di li pa menm wè kot kòman pou l retire li. Men m di l konsa. Kote m kouche a m pa konnen anyen. Sa se te sa m te pè anpil paske m pa janm ale under anesthesia, m pa janm pran anestezi deja. Epi m te di, m di Bondye m ap kouche la, ti mari m pa la, timoun yo la. Si m leve, m leve, si m pa leve, m a leve nan glwa. Aprè sa tou, lè l di li wè trip la mare ak kote a epi l ap tankou scrape li. M pa konn kòman pou di scrape la, but li l ap bagay grate li kote bagay la ye. Aprè sa li di m konsa respiratwa m vin desann. Paske fè timoun yo chita, kòm di zòt. Lè l di m konsa, nivo respirasyon mwen vin desann pandan m kote m ye nan sou tab operasyon. Aprè sa yo oblije intubate mwen. Yo oblije intubate mwen, sa vle di mete yon machin pou pran souf, yon tib pou pran souf pou mwen paske operasyon ki ta sipoze pran 2 a 3 zèdtan an pral dire 6 zèdtan. E kote m pa konnen anyen, sèlman m konnen Bondye te gentan montre m operasyon an te gentan fèt nan sware a, sèlman m di Bondye mèsi, mèsi, mèsi pou tout sa l fè epi tout bagay byen pase. Tout pwogrè, mwen di Bondye mèsi, mwen di manmi Michelle mèsi, malgre m pat rele l Bondye te enspire nan li menm li te rele m. Mwen di Bondye mèsi e mèsi pou tout moun ki tap priye, jan m di nou an, mèsi manman Junior ki take care manman tout moun, malgre mari m pa la but m pa genyen kras pwoblèm ditou pa. M pa fè anyen tout moun regle tout bagay, timoun yo Dali mennen yo lekòl, sa vle di m I'm beyond blessed. Pou jan e m di Bondye mèsi pou moun li mete bò kote m yo tout Bondye beni nou. Pa bon nap peye. Sa gen dwa keson. Pa pran moun la ki ap fèy la, e pa fèy la ki enteresan, men tankou se bwa kreson an ki gen dlo ladan l. Konprann? Ou pran kreson sa, ou blende li. Maten, ou pran ti vè, ou pran ti vè a likè yo, ou bwè ti, mete yon ti sèl ladan l epi bwè l. Si w pa ka bwè l san sèl, si w ka bwè l ak sèl. Ou bwè l maten an, ou bwè l demen, ou bwè l 3 jou. Ou vini, ou nan ou ka fè semèn nan mwen. Apre sa, pa bon ankò. Paske ou gentan gen twòp san. Se san l ba ou. Pa vin di m se kawòt. Kawòt se pou dyo li bon. Ou pran kawòt se pou dyo li bon. Men kreson an se san l ba ou. Mwen menm, se yon jou m te sot ka doktè, epi m ap mache konsa m pral wè yon moun, m pral lakay mwen. Nan dòmi, m wè m sot ka doktè a. Epi, kòm mwen di w, lè m rive doktè a te mande m, non, anvan sa, m pral wè moun nan. Epi lè m pral wè moun nan k akouche, epi m pase bò katedral, epi m wè yon pòv, yon malere nèt fini k ap mande charite. Epi pòv la di m, Madanm, madanm, men m te gen kòb nan men m, se te di pou m peye kamyonèt pou m, se menm pa mache avè l. Epi, Madanm, madanm! M pa okipe l. Madanm sa wè m ap pale. M di a mesye, gade, m pa gen kòb nan men m. Se yon kòb m gen nan men m, sèlman pou m peye kamyonèt pou m tounen. Ou fè mache pou kont ou. Ou se yon moun ki gen dwa ap mache konsa epi w sot tonbe. Ou pa gen yon tak san sou w non. Epi se yon moun ki te fè aksidan machin, lè m te demwazèl, epi konsa, machin nan te woule nan falèz epi m te fè yon pakèt pèdi san, gwo kivèt san m te rann. Nan tèt m te pran frakti, m te se sa fè m di w mwen te fè konbyen jou nan koma, 2 semèn nan koma. Epi m te mal nèt, egal se san m te rann twòp san, men se san an tou m te rann nan k fè m sove. Epi si w pa t rann san, ou frape nan tèt konsa l pa te. Epi li di m konsa, Si w fè yon pitit kounye a w al ansent, pitit la sou tab lopital la l ap pran ti sa w gen an epi w mouri ou menm. Ou p ap viv non. E w ap mache pou kont ou kounye a tonbe pipi w mouri epi moun pral kritike yo pral di se tiye yo tiye w. Li di se pa moun ki fò, ou pa gen san sou ou. Mwen ou m ta pral ka doktè ou demen. Si w pa kwè m. A, depi l fin di m sa bon m t al wè moun nan, kè m pa kontan. Paske epi tou m vire, lè m rive pi devan m vire osi m wè nèg la m pa wè. Lè m tounen m pase nan zòn pou m wè li pou m pa wè. M di avè mesye a pa t menm mwen. M al m pran kamyonèt m al lakay mwen. Men m di m rive kay moun yo kè pa kontan. M ap m pale avè yo si m voule e yon moun m al wè epi ki te akouche. Epi la menm Lè m rive lakay mwen, m dèyè maten, m ap pale sa moun, epi gen yon sè ki di m, m ap yon doktè m ap pale w, ou mèt al la wi, doktè a rele Lakonm, doktè entèl Lakonm. M di oke. Epi l ban m adrès la, m leve m desann m ale kay doktè a. Lè m parèt kay doktè a, doktè a pa menm pran san m, doktè a mete sonn nan sou mwen. Ou madanm ou pa gen yon tak san sou ou. Ou rete yon ti premyèm san tou piti ki pa ka kenbe w. M ap ba w san w. M di non m p ap pran san doktè. Li di poukisa? M di m pa p pran san, m pa renmen bagay sa. Si w vle ban m sewòm ou mèt ban m. M pa renmen san moun vin nan mwen. Si m mouri, m mouri, m mouri. M pa bezwen. Doktè a di konsa, ben oke m ap ba w sewòm. Epi l ban m sewòm. Men twouve doktè a pa t konnen ki a ki moun li te ye, si se te yon kretyèn ki ap pale avè l. Epi li mete m, li ban m jou pou m vini an, m vini nan demen, epi m pote lajan pou okipasyon sewòm, tout bagay. Epi m kouche, li mete m kouche nan klinik la. E pandan m kouche nan klinik la, Epi, men te gen yon lòt malad, malad la li menm li, se nan ranyon li ye, li pa moun menm, se yon ti bagay, fi a tounen yon ti lamègrèt, tankou ti bwa pwa kongo, ti fèy pwa kongo. Li malad anpil, epi l ap kriye, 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 depi m rive m wè fi a kriye. M desmonte kabann pa mwen, yo ban m sewòm. Pandan m ap pran sewòm, dòmi tou pran m ladan. Pandan dòmi pran mwen, doktè a vin dekonekte sewòm nan, lè l fini, epi doktè a di m, ou t ap fè yon vizyon? Madanm ou t ap fè yon vizyon la? Mwen di, wi doktè. Li di m, hm. Epi m di, kouman w fè wè sa doktè? Li di, m wè sa. Alò sanble l dwe wè m ap fè kèk mouvman. Epi, lè m leve, m wè doktè a di m, enben vin nan ofis la pou m ba w preskripsyon. M di oke. Epi m a, e fi a menm di fi a, e m ap ba w komisyon yo ban m ba ou pandan m kouche a. Li di, m di konsa, bon, m wè nan dòmi, yon pèsonaj ki vini, li di m, li di m konsa, ou wè madanm k ap kriye bò kote w la? M di wi. Li di konsa, Ou pa rekonèt li? M di, non, m pa konnen. Li di konsa, al di l pou mwen. Ou konn poukisa l ap kriye la? Li malad, l ap kriye. Li vin ka doktè, li pa gen lajan pou yo pa preskri, li pa konn ak kisa l pral achte medikaman. Men m wè w pa gen kòb nan men w pou ba li. Al di l konsa pou mwen. Lè l fini retire, doktè a fin ba l, li t ap pran san. Li di lè l fin retire bagay la, li pral chita nan sal datant lan pou tann doktè a. Pandan l al chita nan sal datant lan, di l konsa, Mwen ap mete yon moun nan sal la ki vin ka doktè, m pral touche kè moun nan pou li, pou l peye medikaman pou li pa vin fatige. Epi l di m di w ankò, ou gen yon pitit ou ki pati nan peyi etranje, li Nouyòk, pitit la bliye si w te Ayiti, li bliye w pou mizè ou te pase. Fi a di, woy se vre wi matant, pitit la bliye m nèt, m pa gen pitit ankò non, pitit la ale depi l ale konbyen ane m pa janm sonje. M di Bondye di m di w nan 2 mwa pitit la ap vin chèche w, ap voye chèche w. Li di m, ki adrès ou madanm? M ba l, m di m pa ka ba w adrès mwen, paske m se yon moun ki te nan misyon toutan, m pa chita, m ap ba w adrès legliz mwen. M ba l adrès legliz mwen. L ale devan legliz la konbyen fwa, epi li pa jwenn mwen. Epi mwen m te nan misyon Degan, m t al nan misyon byen lwen. Epi lè dimanch maten, m ap antre legliz la, m ap monte eskalye a pou m antre. Epi m wè yon ti machann sirèt k ap vann devan. Madanm nan di, Madanm, madanm, madanm! Epi, m kanpe tann li. Epi se lè a, fi a di, se pa ou ki te kay doktè Lacombe nan? M di, en. Li di konsa, tou sa w te di m yo, se konsa yo pase wi. Madanm, si m pa t wè w, m pa konn kouman m t ap fè. Ou te di m nan 2 mwa m prale. Se jodi a, demen si Dye pa fè m 2 mwa, de pitit la voye chèche m, m ap pati. Demen m ap pati. E sa fè, frè Pétion di se yon pwofèt mwen ye, Bondye lè l ban m bagay yo, ba yo reyalite. Epi lè m te soti epi fi a di m se konsa, fi a mennen l, li peye preskripsyon, li mennen l mache anba, li fè pwovizyon ba li, li ba l bagay pou fè bouyon, li ba l bagay pou fè sòs pwa, li ba l manje, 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 ba l vyann eksetera. Lè l fini, li antre nan famasi, li achte tout medikaman, li mete l nan yon kamyonèt, li peye chofè a ankò pou chofè a mennen fi a lakay li dirèk. Bon, kounye a mwen menm, lè m te soti nan ka doktè a, m al ka doktè a rele m nan klinik lan, nan biwo l, lè m rive m chita devan biwo doktè a. Epi m ap tann preskripsyon. Epi doktè a di m konsa, Madam, ki vizyon w te fè lè w ap fè vizyon? M di, a, se pandan m ap pase, mwen lè m sot la, epi m soti, m pa wè kay nan zòn nan menm. Tout teren an, se kreson sèlman k te plante. Men wotè kreson yo. Epi m gade byen lwen nan kreson, m tande yon moun k ap rele pss, pss, pss. Lè m vire gade moun nan byen lwen, l abiye tou de blan. Epi nèg bèl wotè, l abiye tou de blan. Jezi Kri. Epi, li di m, li kote l ye l ap pale avè m nan, fò ta di l te pre m. Li di m konsa, Marilou, mwen di wi Senyè. Li di konsa, w sot ka doktè? Mwen di wi. Doktè di w pou pran san? M di wi. Ou di w p ap pran san? M di non. Li di, enben, pa pran san, ou byen fèt pa pran l, men sa ou pral manje. Li rache kreson, li rache kreson, li met sou bra l, li ban mwen. Al manje kreson an, pile l ou bwè l, manje li ou bwè, epi lè w fini, retounen ka doktè a nan yon semèn pou w wè kouman san ye. Doktè a di, doktè a fè sa, li di, madanm, depi w antre la a, M wè w s on lòt jan de moun. Epi l annik rale tiwa, li pran lajan, di men si w pa gen kòb nan men w pou achte kreson an, men al achte medikaman yo ba ou. Li renmèt mwen kòb konsiltasyon an avèk tout kòb sewòm nan. Li renmèt mwen tout lajan m, epi m vire m ale. M ale m pran kreson an, M pile tè a, m pa t gen blender, se kreson e pilon. M pile l nan pilon, epi nou pile l chak maten, m bwè yon ti vè, epi bon, yon semèn m ale, doktè a di, stope kreson an pou mwen. Alò m di w kreson se yon pakèt medikaman. Ou wè entèlijans, Memwa moun ki lekòl yo, li pa ka sonje anyen. Li lekòl, li pa kapab. Yo montre l chante. Jésus aime tous les enfants, tous les enfants de la terre. Pou l chante chan ban mwen, li pa ka. Baton. M pa ba li kounye a, Se konsa, mwen, Papous pa gen memwa. L al lekòl, tout ap pote m plent, epi kriye l pa vle al lekòl. Lè maten pou l abiye pou l al lekòl, se baton pou ba l. Ebyen, yon jou, m ap sot travay. Epi m ak yon lòt zanmi, yo rele Madan Lamontagne. Epi n ap monte nan riyèl mwen, epi n ap pale, chak moun ap bay moun afè pa yo. Epi m di, pitit, m gen yon ti gason lakay mwen, pitit mwen Papouch. Gade, lè w deyò, mwen menm, menm, menm m ap bay. Epi m di konsa, pitit la pa ka aprann lekòl. Pwofesè vin pale l toutan. Anfen, li pa vle al lekòl non pli. Pitit la pa vle. E l te pale sou twazan, li pale sou twazan. Epi, kounye a menm menm, epi m wè yon machann k ap vann riban avèk yon ti yon bichèt, epi l ap pase lòt bò lari a, mwen menm bò sa. Epi, madanm nan di, Eskize m wi medam, m wè n ap pale, m antre nan konvèsasyon nou an, eskize m wi. M di, pa gen pwoblèm. Machann nan di m konsa, sa nou genyen? M di, a, yon pitit mwen m genyen ki entèlijans li lou, li pa ka aprann bagay, li pa m pa ka konn sa pou m fè. Madanm nan di, madanm pa jwe non. Gen kont remèd pou ba ti la wi. Pa fatige w, pa ba ti la pou sa. Gen kont remèd pou fè. M ap montre w. Madanm nan di mwen, lè w konn remèd, se malad pou malad pou ka konn remèd. Epi l di m konsa, w ap pran twa chadèk. Twa chadèk. W ap pran chadèk, sa fè Matin, men e jodi a la pa tout ka di sa, toutan Matin ap joure m tout sa. Manman m toutan m di w fè chadèk pa sa bon pa vle. Ou pa vle, ou wè pa pou pa pou sonje bagay depi lontan lontan l ap sonje l ap ba w. M ap vin lakay la, l ap rakonte w tout, si w bezwen non yon moun ou te bliye rele pa pou pran l. Si w bezwen konnen yon machin mak, machin nan mèt ap pase w, li pa ouvè pòt la, l ap di w ki mak. Epi, kounye a menm menm, e m ale, e twa chadèk, wi, twa chadèk. Bon chadèk. Bon chadèk, e chadèk blan ou wè konn Ayiti a ki pi bon menm ke wouj isi a. Chadèk blan. Epi ou pran li, ou pire chadèk la. Yon chadèk, ou twa chadèk pou 3 jou. 3 jou a ou fini wi, ou pa fè remèd ankò pou sa non. Yon chadèk chak jou, sa fè 3 jou. W ap pran chadèk la, ou pire l, epi ou mete yon ti kiyè sik blan ladan l, that's it. Epi ou bwè. Ou, e pa sa? Li pa t gen yon lòt bagay ankò, non? Se sa sèlman. Chadèk la, yon ti kiyè sik blan. An, li gen, m t ap bliye, avèk zonyon. Ou mwatye yon zonyon, pase zonyon an si w pran yon grenn, li ka fè w vomi. Ou mwatye yon zonyon, ou graje, ou blende yo tout ansanm, pire chadèk la, kòm isit ou gen blendè, pire li epi mete ti moso, moso zonyon an ladan l, mete yon ti kiyè sik blan, epi koule l, mete li nan yon ti vè, ba moun nan bwè. Li bwè l maten, demen ou fè yon lòt chadèk, aprè demen ou fè lòt la. Li fè chak chadèk yo gen afè pa yo. Chak chadèk yo gen jou pa yo, jodi, demen, 3 jou youn dèyè lòt. Si w pa ka fè l konsa, pa fè l. Pa tyake jou a. 3 jou youn dèyè lòt ou bwè li, epi memwa w tounen nan plas. Lapè avè w. Kounye a nou gen sè Nana pou n al tèmine. Compte les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nom dans le vol de devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nom. Papa nou ki nan syèl la, adoratè pèsonèl sa. Dye twa fwa sen nan minit sa, nou remèsye w, nou beni non w, nou egzalte non w, paske w se Bondye. Depi maten, Seyè, ou te la ansanm avèk nou, Sentespri de Dye. Ke nou t ap adore w an espri e an verite. Nou t ap ba w glwa ou menm sèl merite. Seyè, nou te vin rive nan pati, nou t ap konsakre nou, nou t ap konsakre lavi nou a ou menm. Nou t ap di, Seyè, men mwen, men lavi m, men kay mwen, men fanmi m nan men w, Seyè. E kounye a, Sentespri de Dye, nou ap remèsye w, Seyè, pou sa w ye, pou sa w fè, pou bèl bagay ke w fè pou nou. E sa w pral kontinye fè pou nou, pandan n ap remèsye w, Seyè, nou t ap bay temwanyaj, nou t ap rann ou gras, nou t ap ba w glwa pou sa w fè pou nou. Nou pa ka rete di nou pa ka rete la, nou pa ka rete konsa, paske gon moun ki bezwen tande kisa w te fè, gon moun ki bezwen tande kisa w pral fè ankò. Seyè, nou di w mèsi pou sa, mèsi pou chak moun ki te temwanye, mèsi pou chak moun ki te dakò pase devan, pou yo te pase advèsè a twò kalòt, pou yo te fè konnen ke sèl Letènèl ki Dye. Mèsi pou manmi Michel, Seyè, li toujou la, li toujou la nan machann nan, ap priye, ap ede moun priye, ap ede moun priye. Sentespri de Dye, e yo vin temwanye grandè Bondye. Alò, Seyè, pase avèk yo. Mèsi pou chak grenn dirijan, mèsi pou batè a, mèsi pou mizisyen yo, mèsi Seyè pou chak moun ki fè deplasman louwe a Bondye. Nan minit sa, Papa, n ap di w mèsi, yon mèsi ki pa janm tout lòt. Lapè, lajwa, lavi, lapè, lajwa, lavi, lapè, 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 lapè. Mèsi pou restorasyon, mèsi pou tout lapè nan mwen, lapè nan lespri, lapè nan kè, lapè nan nanm mwen, lapè nan lespri, lapè, lapè, lapè nan vi m, lapè ozanviwon m, lapè, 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 Seyè, o alelouya, mèsi Seyè, ke Seyè Dye, ke gras e onksyon pou tout la, ke travay nan lavi nou, Seyè Dye, beni nou, si dyab la te fache, si pou sa, travay nou koze, o non de Jezi, nou plonje dlo, nou plonje bagay, nou plonje dyab, nou plonje la o non de Jezi, beni nou, Michel Seyè, lonje men w sou li, fòme li Seyè, pitit Bondye, papa sa e Bondye, nou priye w di nou ouvè chanpèt la, Sè Emmanuela, Seyè Tristan, Sè Vanise, Seyè Sè Nana, Sè Nana Marie, pitit Bondye, lonje men w sou li, beni yo Seyè Tristan, beni yo Afrika, Seyè, mèsi, Sè Pastè Célestin, mizisyen yo Seyè, òkès yo ki la, beni yo, beni chak moun, Seyè, Sè Gisèle, Seyè Tristan, beni yo Seyè, chak moun sa yo la, pou non yo site, pou ap fini Seyè Tristan, Papa, Sè Nana, Seyè, chak pitit gason nan ki malad, beni kèlkeswa, Jezi, beni nou, beni, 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 Yo menm ki lekòl la, Seyè, yo avèk le sang de Jésus, Marie, Seigneur, yo travay kounye a, yo pa touche l fason espesyal, Seyè, yo ki nan la, Seyè, yo pa touche l fason espesyal, Seyè, Seyè, Pastè Célestin, Bondye, piyanis la, Seyè, alelouya, se sèl ou nou genyen, se lespwa nou genyen, amèn, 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 alelouya, ou se apui nou, ou se sekou nou, ou se boukliye nou, Seyè, ou se lavi, se lavi, se lavi, se sèl, se ou non, se ou se ou se pwoteje nou, nou pral lakay nou, Seyè, lè nou rive lakay nou, beni swa Letènèl pou sèl avèk nou, ke tout sa k pa vyen de Dye, ki sou wout la yo sòti pase, beni nou pou nou kapab pase an byen nan chak kafou, nan chak wout n ap pase, o non di san vèse de Jezi, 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 mèsi Bondye, o non de Jezi, yon sèl afè, ki swa kòd la pa pote pa devan, que l'ange de l'Éternel chasse, que les roues soient ténébreuses puissantes, et que l'ange de l'Éternel poursuive. Yo pa gen pouvwa de la puissance de Dieu, yo pa gen pouvwa de la parole de Dieu, yo pa gen pouvwa, Seyè, sou lavi nou. Lè sa la, Car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu, tu le serviras lui seul. Women 8, vèsè 31. Sòm 34, vèsè 8. Sòm 34, vèsè 20. De malheur. Egzòd 14, 14. 2 Wa 6, vèsè 16. Ezayi 53, vèsè 5. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Ezayi 61, vèsè premye a 2. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous les affligés. Toutes les nations m'environnèrent. Elles m'environnèrent et m'enveloppèrent. Elles s'étaient comme un feu d'épines. Leve men w anlè, di: La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. L'Éternel m'a chassé, mais ne m'a pas livré à la mort. Au les portes de la justice, j'entrerai, je louerai l'Éternel. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Nou pa pou wont, men nou temwaye grandè Bondye. Amen. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Alelouya.